K ap pale la. Men m ta renmen senatè Don Kato demanti m. Èske yon dimanch aprè midi menm jan ak lè sa e mwen menm defen Ti Grèg avèk yon lòt polisye ki te la m chwazi pa site non l, nou pa t moute lakay ou, ou konprann mwen, e nan Petyonvil? Lè sa w te gentan senatè e m kwè te gen yon eleksyon ki t ap fèt pou tyè sena, ou konprann mwen, nou te nou te moute nou te vin lakay ou. Lè sa m pa t bandi non, m pa t gang non. E lè sa ta pral gen eleksyon, gen sèvis nou te bezwen. E m gen yon zanmi m, m gen yon zanmi m, m chwazi pa site non l ki te direktè, ki te bon zanmi e moun ou. M ta renmen l demanti sa m ap di la. Rony Timothée a, Rony Timothée a, ou konprann mwen, lè l pa pale avè m sou tele, e sou telefòn pa l, li pale avè m sou telefòn e Ti Claude ki se yon udmo, yon ajan 4, yon katòzyèm pwomosyon. Nou pa janm pale avè m. M pa menm pale de Reginald Boulos, mwen menm Ayiska konn al nan biwo l dirèkteman. M pa menm pale de Reginald Boulos non, mwen menm Ayiska konn al nan biwo l dirèkteman. E Anel Belizaire kote w ye nan prizon an m salye w, ou ta demanti m si l pa konn ba w kòb pot ban mwen. M ta renmen Youri Latortue di m pa konn moute nan biwo l la. M pa t bandi, m pa t chimè. M pa moun moun ka mennen, m pa moun ki ka fè nenpòt bagay. Kounye an, nou pran ti vòlè, ti chèf gang yo rele Pierre Espérance lan, nou mete lajan nan men Pierre Espérance, nou fè l mete non m nan yon ekip masak, nou detwi lavi m, epi kounye a nou panse m pral kanpe gade nou. M toujou di sa, m pral, sa m pral di sou Jovenel? E Jovenel ki mete m nan sa m ye a? Bon, si nou pa t janm pran non m, met non m nan tout bagay sa yo, m t ap janm nan tout pwoblèm sa yo? E m ap raple nou pou la petite histoire, m te fè eleksyon pou Jude Célestin. Paske m te detache avèk Winchell Olivier, depite Cavaillon. M te detache avèk Winchell Olivier, depite Cavaillon, li te kandida sou banyè lapè nimewo 31. Nou gen Sabine Martelly eleksyon sa a Cavaillon. Lè yo bay rezilta Jovenel Moïse prezidan, anpil nèg se fawouche yo t ap fawouche m. Paske tout nèg konnen m te nan Jude Célestin. Jounen jodi a nou pran m nou foure m nan Jovenel. Nou detwi lavi m konsa. Yo retire bagay sa, ou konnen m pa tande bagay sa, ou mèt retire l, ou mèt fèmen l nèt pou lè l fini pou l pa bay. Si w pa pwograme l bay, vin bay trapè, e trapè m ye. Bay, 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 nan, bay, bay. Sèl grenn mizik sa yo m renmen lè paske l di on chèf pou on jwèt, on chèf ki chita la. M pa ta ka on jwèt. E lè m rive sou ou w ap wè yon chèf pa on jwèt. E poutèt sa m renmen mizik sa. Lè m mouri m p ap jere vil sa. E pawòl sa, li di lè m mouri m p ap jere vil sa. Toutotan m vivan m ap jere vil sa. On egare. Nèg yo kòmsi Nèg yo pran tout moun pou enbesil, nèg la lèl pa ka itilize w mèt fèmen, ou mèt kite l. Lè nèg la pa ka itilize w, kounya nou itilize sistèm nan kont mwen, nou itilize mikwo jounalis nou pran pòz nou rele direktè dopinyon, nou itilize rezo sosyo kont mwen, nou fè yon ekip nèg, fè yon ekip fo kont, epi plede pran foto m, premye fwa foto m pibliye sou Facebook, se Jefente Lamour alyas Bayotan wi ki pibliye foto m. Bayotan se ansyen jwè Racing Club Haïtien, Bayotan te fè yon kout nan seleksyon an tou. Bayotan te tiye madanm li yon kout bonbòn. Bayotan te tiye madanm li, se te bay madanm li yon kout bonbòn li touye l. E fanmi fi sa pa janm jwenn jistis non. Epi Bayotan, Bayotan toujou ap radote sou Zenith, toujou ap bay pran pòz militan l. Kounye an, Nou panse nou fè m tout bagay sa yo, nou fè Bayotan e ti Fernando Duclair, alò nou pa t ka di Pierre Espérance pa, nou pa t ka di Pierre Espérance pa met non misye nan masak Lasalin. Ou wè jounen jodi a, chak jou m repete nou sa. On kout bal fèt Lasalin la, m ap kite live la, m ap desann Lasalin m pral goumen. Paske Ti Junior se yon Jenèf. Ti Junior se yon Jenèf, nou fè on kout bal sou li, m ap desann m pral goumen. Men lè nou met non m nan masak Lasalin nan, m potko konn moun yo rele Ti Junior a. Alevwa pou m ta vin patisipe nan masak Lasalin. Nou pran non m, nou mete m avèk seri de gwo chabrak k ap byen manje jodi dimanch lan la. Madanm yo ak pitit yo ap benyen nan pisin. Lè yon nèg ou pran non m, ou mete m avèk Fednel mon chéri. On mesye m pa janm rankontre on fwa nan lavi m. Fednel Monchéry jodi dimanch lan la ap benyen nan pisin, Fednel Monchéry chaje lajan. Kote m konn moun ki rele Fednel Monchéry nou met non m avè l. Nou pran m, nou mete m avèk Pierre Richard Duplan, ansyen delege depatmantal Lwès. Bon mesye, gon bann ki rele Jagwa, mwen wè Pierre Richard Duplan, polisye Riyèl Maya yo ka temwanye sa paske yo tout te zanmi Pierre Richard e yo tout konn al nan Jagwa tou. Live sa map fè la yap gadel paske ou konnen lè w pa renmen moun nan, yo pa renmen m men yo pa swiv mwen. Ay fò yo vin joure anba live.